fè soufri. Men m ap kenbe rim nan toujou. Chak swa m sonje jan w te konn danse avè m. Lè nan bra m ou te di w p ap janm lage m. Koulye a mizik lan pa menm dous ankò. Depi w ale kè m pa jwenn repo. Te mete konfyans mwen nan men w. Te bay tout sa m genyen pou ou. Men ou vire do san pa gad dèyè. Ou kite m ak yon doulè ki pa vle sispann fè m kriye. Oh baby, poukisa ou fè m sa? Lanmou nou te dous tankou siwo myèl. Kounya m poukont mwen anba lalin nan. Kè m ap rele non w chak swa. Kè brize, m ap danse ak doulè. Mizik la pa ka geri san w fè brize. Menm si m soufri deyò, anndan m gen yon tanpèt k ap soufri. Alo, bonjou. Wi. Kòman w ye? M anfòm wi la. Kòman w te pase nwit lan? Ou manje? Ou konnen w manke m anpil? E wi. Wi, ou manke m anpil, bebe. Ya. Sa w panse si nou fè, si nou wè jodi a? Ya, m ap ba w lye a. Anba a? Pa twò lwen non, anba nan forè a. Bonswa, mesye, mesye. Bonswa. Talè, se machann fig la k voye w di m bay yon kòb pou semèn nan non? Non, e pa machann fig la k voye m non, se pou madanm ou m vin pote w pen. Vin pote m pen pou madanm mwen. Madanm mwen pa yon timoun piti vin pote m pen pou madanm mwen. Sa ka rive madanm ou pa yon timoun piti, epoutan gen bagay l ap regle deyò a ki plis ke yon timoun piti wi. Epi tou, li te zanmi w deja? Non, li pa zanmi m. Rad ou l prete? Li pa remèt ou l? Cheri, gade pou wè byen, yon diva tankou m, èske m ka prete madanm ou rad? Men kijan w fè konnen? Mwen pa t ap janm mete rad avèk madanm ou. M panse ke madanm mwen pa pi gwo bagay li ka fè w. Se rad li te konn prete, li te konn prete nan men w. M pa kwè madanm mwen pral rive nan yon limit pou prete rad nan men w paske m ba l tout sa l gen bezwen. Mesye, m vin pote w plent pou madanm ou paske lòt jou pandan m ap soti yon kote, m kwaze ke madanm ou k ap ofri mari m flè. Li pa lojik, hein! Ki bagay sa? Ki bagay sa? Mwen gen mari m, m renmen mari m. Mwen pa ta vle kòmsi pou madanm ou mete divizyon ant mwen avèk mari m. Se sa k fè m vin kote w paske yo di m ke se ou menm ki mari l, imedyatman ke ou gon ti poul fòk ou mare l. Enben ok, pa gen pwoblèm. Dakò baby. Enben dakò. Enben dakò, dakò, dakò. Love you. Sa se moun w ap ban m la, sa se moun w ap ban m la. Bagay serye w ap pale a? Wi mesye bagay serye m ap pale. Ou wè m vin la m vin pote w plent pou madanm ou. Ou wè si l pa kite bouda nèg dous mwen an repo m, sa l jwenn nan men m se pa l. Paske devan mari m mwen menm m pa konn moun ok mesye. Se sèlman sa m te ka di w. Soufri deyò, anndan m gen yon tanpèt k ap soufri la. Kè brize, m ap danse ak doulè. Mizik la pa ka geri san w fè m brize. Menm si m soufri deyò, anndan m gen yon tanpèt k ap soufri la. Zanmi m te di m yo, men yo pa konnen sa m te santi pou ou. Gen bagay k ap pase Santou. E m on ti jan flou de yo. Ou sonje lòt semèn ki pase a, m te wè w avèk yon patnè anba raje a. Ou te di m konsa, lè m te wè w t ap ba l flè, ou te di m konsa se egzèsis w ap fè kijan pou w wè w ap pote yon flè ban mwen pou w wè kijan sa w ap pote èske m ap kontan. E a vre? Sa gen la ankò? Ok Santo, an m di w yon bagay. Jiska prezan ou te di m egzèsis w ap fè flè poko janm rive jwenn mwen. Ok, kounye a la, demwazèl la vin la, li vin pale m, ou enpeche marinad li ret nan plato l. Ki se mari l. Ki se mari l. Ki mari l? Ki mari l? Mwen pral di w ki mari l, Santo. Baby, kisa m de zanmi m nan m t ap ofri flè a? Sa m te di m ap fè egzèsis, m te ka al ba w flè a? A vle di w kwè nan sa l di a la? Si m kwè nan sa Santou, moun, ok. Men cheri, tout bagay moun di w kwè sou mwen? Tout bagay moun di m kwè sou ou, Santou. Bon m te gentan, ok, ban m di w bagay, ou plis kwè nan li oubyen ou plis kwè nan mwen? Mwen menm ki madanm ou. A vle di ou plis kwè nan pawòl moun deyò ke mwen menm? Kisa m te di w? Cheri, ban m di w pawòl. M kwè nan ou wi. M kwè nan ou. Ou pa kwè nan mwen bebe. M kwè nan ou. Ou pa kwè nan mwen. Men, lè w ap mache m pa mache avè w Santou. M ba w verite wi. M ba w tout verite. M pa gen anyen m sere w. Santou nan kraze men sèl kilòt nan bouda w ki pou ta ban m verite Santou. M pa mache avè w. M pa mache avè w. Santou m di w yon bagay Santou. Santou ou konnen m renmen w anpil cheri. Ou pa renmen m vre. M pa renmen w vre? Ou pa renmen m vre Dadou. Si m pa t renmen w Santou, pandan demwazèl la vin la. San pale anpil, san rann kont, e kalòt m ta pral jwenn nan figi w wi Santou. Bon jan m te bon mwen deja kounya madanm moun nan vin pote plent. Ou pa menm konn moun nan menm. Ta leve men nan vizaj mwen pou li. Sa w di a gon reyalite ladan l cheri. Moun nan kou konnen moun nan byen bèl nan lari a pandan l fou wi, li fou wi. Li fou wi. Kounya w wè sa? Santou l fou wi. Okipe moun cheri, ou pa wè ti relasyon nou mete kraze. Epi cheri swa sa pa gen okenn anyen kap kraze relasyon m nan la cheri. N ap rete soude. M pa dakò, m pa ta dakò relasyon w kraze Sentou. Ki bò l pral kraze a? Fè respè w tou wi Sentou pandan l ka fou a Sentou. Baby w wè m fidèl wi cheri. Aprè m pa bezwen lòt moun non. E sèl Castro ki te fidèl Sentou. Mwen menm se menm sèl Castro ki te fidèl. Chak samdi ou pase m nan rizib ba. Se pa rizib cheri. M renmen sa. Ban m di w yon bagay cheri. Poukisa w fè m fache la wi? Cheri ban m di w yon bagay. Pa fache cheri. Pa fache. M pa dakò. Pa dakò lè w fache. Okipe moun nan ki sot tout kote, soti ou gen pou wè la, kèk twòp dèt li dwe wi. Li pa wè kijan la pou l vin mande w la kounye a l vin. Epi m pa nan bagay sa tou, m pa ba w dwa pale avèk okenn fi. Kòb mwen e pou li ande. Li te mèt gen dèt li, li t pral konnen jan l te, jan l te. Mwen mayi m nan solèy fò m veye pou Jan l te al fè dèt li a e konsa l ap peye dèt li pou kò l. Wi ou fini. Epi pou lè yo vin pote w plent la di, di, madanm ou pa annafè. Antouka cheri, m priye ok. Epi m pa nan bagay sa avè w ankò non. Ah ann ale cheri, ann ale, ann ale. Ann ale fò fache cheri. Yo men, dat m chita la m ap tann ou men, sa k pase menm? Mwen te gon doum bagay pou m regle men, doum bagay yo anpil men, fò m te regle tout bagay. Lè sa ou poko gen pou m pati m pa la men. Ah, m panse nan bagay krèy ou ye frè. Bon krèy, e nan chita nan krèy frè m. Jan, mwen, jan m ye a la men, jan m ap pase swèg sa la men. Efò k ap fèt frè m. Ah, efò, pi tout moun k ap fè efò menm jan avè w menm. Bon, ou konnen m ap fonksyone. Se bon sa w konnen m rele w la menm. Mwen pale m ap tande w menm. Ou sonje ti bitch m t ap pale avè w de li avan yè a menm. Sa ban m gwo deran wi menn. Kèt, m pa la menm, m pa fin anvi mizik wòch non. Ti bitch m t ap pale avè w la monchè Nathalie monchè. Ah ok ok ok, mwen tout mwen tout ba mwen tout ba mwen. Wi menn. Yo mwen sa ban m gwo deran monchè menn. Ou pa ba l gwo deran tou? Yo menn si m pa mete m gason menn, mwen se kase dyòl mwen wi frè. Ou t ap pran sa nan men l? Pran sa nan men manzè menn. Sa w konnen manzè toujou konnen ex li yo ekip jwa yo li te konn tranpe bif yo, li panse menm bagay. Fè manzè moute sou resif zanmi. Ti pitit kòman w ye? Bon m di w enfòmasyon m ap mande w la wi. E ou pa konnen ti eleman an nan zòn nan la kòman w ye? Ti kiyè. Ti kiyè? Ti kiyè manje manje avè li madam, manje m konn manje a sa wi. Kòman ou manje ou konn manje a sa? Wi madam. Mawozo a. Wi, yo di m li di m on jòkma m tande yo di m tèt li gri m pa konnen. On jòkma. On kolo, w ap pran anba la, on kolo misye ye. W ap pran anba la. Ah bon ok. Aprè sa ou pase granmoun nan rizib ankò tande. Wi. Ou mèt fin fè sa w t ap fè a, mèsi. Yo, manzè ap deranje frè. M pap ba w manti, m prè a tou. Manzè soti menm pou l leve men l sou mwen. Salut les gars. Eskize si m deranje nou wi. Antre nou de a, kiyès ki ti kiyè a silvouplè? Mwen. Ou menm? Wi. Anplis, m vin kote w la. Yon plent? Ya. M pa kwè gen tribinal la. Pa gen tribinal la? Men ap gen tribinal jodi a la. Sa fè sa? Eh! Pou madanm ou vin pote w plent menm. Madanm mwen, ou fè m sezi wi. Ou sezi, e konnen w pral sezi wi. M wè l vin lakay la kareman. Hein, l vin kot mari m. M nan kay avèk mari m. Pou manzè vin lakay mari m pou l di m konsa, pou l di mari m konsa, o wi, m a mari l pou m kite bouda mari l an repo, o l kwaze m ap bay mari l flè. Wouch mèd, ou konnen ou gate san m anpil la. Kòm gate san w la cheri. Kèt lè m pa jwenn ekip sa a, m t ap met fen nan ekip sa a. E vre? Anben e pou te tou di m sa m t al gaye pay la yon lòt kote avè l. E pou te tou di m sa. E pou te tou di m sa. Mwen m pa bezwen konnen se e vre o pou m mande enfòmasyon, yo voye m la yo di m se ou menm ki ti kiyè a. Pale l wè si w pa pale l. Si w wè l ta vin mete pye lakay la ankò, m ap bat li tankou se tanbou lapolis. Wè moun ki voye w la, di moun nan m te nan ekip la m pa vin ekip sa ankò. M gen kèk lè m met fen, m met fen nan, m met fen, m met fen pou ekip sa. Anben oke, pa gen pwoblèm. Anben oke. Dakò. Anben met fen wi. Gate san m la wi menn, m fè poze m nan m ba l yon fòkèt Jèn jan wi menn. Ah monchè, gate san m la wi menn. On moun menn. Kiyès, ki fanm sa silvouplè? Talè, talè, ban m esplike w monchè. On moun menn, m te vle pou m viv avè l. Kon m te vle viv a manzè, manzè sou pou yon bagay lakay li. Manzè te di m li pa gen fanmi bò isi a. O, fè jounen deyò, fè jounen deyò pa pran anndan, dèfwa mwen lè mwen pa li pa pran anndan fè manje, bagay sa. M tankou ap fè wòl fanm anndan men lè mwen bagay la pa bon mwen monchè. Lè mwen bagay la pa bon mwen, met manzè deyò monchè. Men èske m konn fanm sa? Èske m konn fanm sa? Ah, ban m montre w li menm. Gate san m la. M bay, m bay m nan li, m bay, m nan plan m ankò non menn. Talè. E ni menn. Manzè rete. Oh. Bèl timoun wè. Wè m pa ba w manti, wè m mouton m pa nan lis manzè ankò m tou siprime mwen menm. Men sa n genyen menm, m pa rete non menm. Ou konn demwazèl la vin gate san m la, li pale m de yon fucking moun, m bay, m nan plan m ankò menm. Si manzè son ekip mwen m pa vin ekip sa ankò men menm. Ou mouton ou dèyè manzè la nan plan m ankò. Ayen sa k gen menm kite w la ay. Bon m te vin jwenn ou la rete la mwen m lage mwen. Oh, pa yon cho non men n ap pale. Ti bip sa mesye. Sè. Wè fanm mesye. Antouka. Wè a k ap konnen w apa.